Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo sa. Jodi a mwen deside vin pale avèk nou de kowonaviris ki se yon maladi k ap fè anpil pale de li nan mond lan ki deja fè anpil mò. Men avan nou kòmanse m ap envite w al abòne chanèl YouTube nou ki se Leylo Haiti, LEYLO WHAITI. Konsa tou ou ka swiv nou sou Instagram ki se Ley ABC avèk 3 C. Ok. Kowonaviris se yon maladi ki trè vyolan ki gentan fè anpil mò nan mond lan, Lachin, an Itali, Ozetazini e tou pre nou la Sendomeng. Donk se frape l ap frape nan pòt Ayiti mezanmi. Pran prekosyon nou lan lari a lakay nou, lè n ap touse, touse nan koud ponyèt nou mezanmi. Pa mete men nou lan figi nou. Toujou lave men nou. Toujou lave men nou se pi bèl prekosyon nou te ka pran kont maladi kowona viris la. Ou fin manyen kle kay la, lave men w. Ou fin manyen lajan, lave men w. Ou fin manyen seri pòt lan, lave men w. Ou soti nan lari a, ou antre lakay ou, lave men w mezanmi, pwoteje nou, pwoteje moun ki nan anviwònman nou. Evite manje nan lari, lave men nou, lave men nou, se pi bèl prekosyon nou te ka pran kont maladi kowonaviris. Toujou bwè anpil dlo, anpil dlo epi lave men nou mezanmi. Ayisyen, frè m ak sè m yo, kowonaviris se pa yon jwèt, pran sa oserye, lave men nou, lave men nou. Se ti konsèy sa mwen te ka pataje ansanm avèk nou, se te sèvitè nou Leylo Haiti, LEYLOWHAITI. Pa bliye abòne pou pa rate okenn videyo nou yo epi ti konsèy nou yo. Konsa ou ka swiv nou tou sou Instagram ki se Ley ABC. Mezanmi pataje l, pataje l, pataje l, kite kòmantè, kite ti like pou nou, konsa w ap ankouraje nou. Mèsi anpil se te Leylo Haiti.